Nou salye tout moun, depandaman kote w ap koute nou, nou di w bonjou, bonswa. Jodi a, se avèk plezi pou nou vin pale w de 3 maladi sa yo, donk ki souvan atake timoun yo lè yo piti, e paran, sitou paran ki neglijan. Donk lè yo fin fè timoun yo ki toujou pè ale nan yon sant de sante, donk pou timoun sa vaksinen. Alò nou konseye paran yo pou yo toujou mennen timoun yo vaksinen pou anpeche 3 maladi sa atenn timoun sa yo, paske maladi sa yo gen gwo efè segondè ke yo kapab pote sou lavi timoun nan. Maladi sa yo, kisa yo ye? Se polyo, difteri ak koklich. 3 maladi sa yo se 3 maladi ki trè trè danjre. Si timoun nan pa vaksinen, enben li gen chans fè yo, enben lè konsa yo kapab pote gwo konsekans sou lavi timoun nan. Kisa maladi polyo a ye? Polyo se yon maladi viral ki atake kolòn vètebral timoun nan e ki bay paralizi avi. Sa vle di, depi timoun nan genyen li, kote li fin paralize a, timoun nan p ap janm refè. Sa k pi mal la, viris la nan lè a. Sètadi ou pa bezwen nan sèten kondisyon tankou tibèkiloz la, li nan lè a w ap respire a. Kisa difteri a ye? Maladi difteri a menm se yon maladi enfektye, sètadi se yon mikwòb ki bay li. Mikwòb sa a ale dirèk nan gòj pitit la oubyen moun ki fè maladi sa. Li ba l anpil pwoblèm respiratwa ki pafwa toufe l epi li mouri. Maladi sa a, timoun nan ka pran l nan tous osinon nan krache lòt moun ki gen difteri. Ak moun ki menm si yo pa genyen l, yo gen mikwòb la nan bouch yo, nou wè donk enpòtans pou timoun nan vaksinen. Kisa ki maladi yo rele koklich la? Kisa koklich la ye? Koklich la, tankou difteri a, se nan tous ak krache moun yo kapab pran l. E se yon maladi enfektye tou. Se yon mikwòb ki bay li. Anpil moun konn sa yo rele chan de kòk. Se li ki karakteristik maladi koklich la. Timoun lan kòmanse chante tankou yon kòk lè li kòmanse touse konsa. Li pa ka rate epi li vin gen vomisman. Lè l ap vomi konsa, nou tou konprann li pa ka vomi, li pa ka manje byen. L ap vin fè anemi, l ap fè malnitrisyon, l ap pèdi dlo, l ap vin dezidrate e tou sa vin aji sou poumon li tou. Epi alafen, ou vin wè timoun nan pa ka respire e se yon tous ki long, li dire 6 a 8 semèn. Se pou nou byen konprann definisyon maladi sa yo e se pou nou byen konprann konplikasyon yo pote. Yon fason pou anpeche timoun yo pran maladi sa yo. Se pou paran yo byen konprann maladi sa yo tou, efè segondè ke yo kapab pote sou timoun nan ki kapab rann timoun nan paralize e kapab timoun sa a pa devlope. Donk, nou di nou mèsi paske nou te deja pran yon ti tan pou nou tande. Nou mande chak moun ki fin gade videyo a, pataje l. Pataje l avèk 10 moun, 10 lòt moun.